Mikaben ke nou wè ki tonbe a, nan gwo konsè sa ke misye t ap fè avèk mesye Carimi yo, ke mwen konplimante, ki fè bèl bagay sa pou Ayiti. Misye se yon nèg ki gen kouzen l ke yo kidnape depi 3 jou. Misye pa dòmi, misye strese. Kouzen sa a se tankou frè l li ye, ki batize pitit li, ki batize maryaj li. Mikaben pa t an eta ditou pou l te monte stage la. E se pou sa mwen vle ke nou konnen la a, fò nou voye yon mesaj pou nou di, Mika mouri. Mika mouri nan pye travay li. Misye mouri sou yon podyòm. Misye mouri nan pye travay li pou nou, pou Ayiti, a drapo l sou kou l. Pou nou fè l plezi, silvouplè, n ap mande tanpri, libere kouzen an ki nan men kidnapè yo, silvouplè. Se sa sèlman ke m ta renmen ke nou tout fè mesaj sa pase. Misye rele Frédéric Dupoux. Misye se yon fotograf li ye. Misye nan men nèg yo, Mika fè 3 jou li pa dòmi, Mika te strese amò, se frè Mika k ap negosye kidnaping nan. M ap mande medya yo silvouplè pase sa, pase mesaj sa pou nou. Sa m gen pou m di nou menm menm, Ti Joe, nou gaspiye enèji nou nan rankin, nan jalouzi, nan ipokrizi. Nou gaspiye twòp enèji nan fè kont pou de bagay ki pa nesesè. Nou gen yon peyi pou n jere, nou gen fanmi pou nou jere, nou gen tout bagay pou nou jere. N ap jere tout bagay sof yon nasyon ki rele Ayiti. M ap mande nou chak la, silvouplè, tanpri, ann kòmanse transfòme enèji sa a an pozitivite, silvouplè. Medya yo, silvouplè, gad jan n ap onore Mika. Men pa bliye, sa fè nou tout mal, men pa bliye, anvan Mika te mouri, pa gen pèsòn nan nou ki te konn pale de Mika. Mika se yon nèg ki te prèske pèdi, prèske fè depresyon paske nou pa t ap pale de li. Nan medya a, nou chwazi ki atis nou vle popilè. Nou chwazi ki atis nou vle pwomote. Nou bòykote albòm nou vle. Nou fè tout sa nou vle. Men lè m mouri mwen menm, nou pral kanpe pou nou di, Joe se te yon bon nèg. Yo guys, fò nou chanje tout bagay sa yo. Si nou vle Ayiti chanje, si nou vle peyi a chanje, youn nan bagay pou n kòmanse fè se renmen youn lòt e apresye youn lòt. M antre isit, mwen jwenn Latino pran Uber a nèt pou yo. Latino met tèt yo ansanm, yo fè Uber, yo aganize yo, yo monte konpayi Uber yo. Jamè on Ayisyen. Mwen rive nan tout peyi dan lemond, mwen jwenn tout ras ap òganize. Amou pou mizik, pa amou pou piblik la, nou oblije griyen dan n san nou pa menm vle griyen dan n.